Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de lè n ap gade videyo sa, se zanmi pa w Alcide. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi an, se yon resèt kote ke pou moun ki gen pye fann. Ok, yo konn di sa nan bon kreyòl lan, riyèl. Moun ki gen riyèl nan pye. Gen moun, pafwa li konn gen riyèl nan pye, se pa kòmsi se volonte l, se pa salòp ki fè ke li genyen l, but moun nan gen dwa pile yon bagay, li koz li gen riyèl nan pye. Pa ezanp, nan peyi m, manman m konn di m, depi moun nan pile dlo mò, li janbe kèk bagay li pa t dwe janbe, pye l ap fè riyèl. But, jodi an m pote yon resèt pou nou, pase l epi n ap vrèman jwenn rezilta. Ou menm k ap fè resèt sa, w ap bezwen anpil bagay, w ap bezwen yon zonyon vyolèt, yon sitwon, yon mòso sitwon, yon ti pat kòlgat, yon ti bikabonat, yon ti sèl. Epi w ap kapab fè resèt la. Pa bliye si w gen yon ti lwil kokoye ou kapab aplike l. Mwen menm mwen fè l senp konsa, but m ap retounen avèk yon lòt resèt pou nou pou menm maladi sa, men se avèk lwil kokoye m ap prepare l. Si w gen lwil kokoye a ou ka tou aplike yon kiyè ladan l. But mwen menm mwen pa gen lwil kokoye disponib la, but mwen fè l konsa. Jan ke nou wè m fè l la, l ap vrèman ede nou avèk pye nou. Ou gen dwa pa gen riyèl nan pye, men pye w sèk. Ou genyen dèyè pye w ki sèk, ki renmen sèk, but w ap jwenn rezilta. Pase l, epi n a vin kite kòmantè mwen, n a di m sa nou panse. Pa bliye abòne avèk chanèl la, like, kòmante, voye yon zanmi w vin sipòte Alcide, se sèl fason w ap kapab ede m. Pataje videyo m yo. Dakò, mèsi, bizou. Ou menm k ap itilize resèt sa, ou kapab, lè ou fin aplike l dèyè pye ou, ou kapab mete yon sosèt nan pye ou, oubyen ou mare pye ou avèk yon sachè. But, lè ou fin fè sa, epi w ap kite l fè yon 30, 45 minit nan pye ou, apre sa, w ap mete pye ou nan yon kivèt epi ou foubi li. Ok, w ap fin foubi l, w ap fè sa pandan 3, 4 fwa pa semèn pou nou kapab jwenn rezilta nou bezwen an. Ok, se pa fòseman pou pye w gen riyèl pou fè l, pye w kapab di, pye w kapab sèk, paske gen moun m konnen depi ke yo mache san bagay fèmen nan pye yo, pye yo sèch, pye yo sèk, pye yo vrèman di, but nou kapab fè l. Ok, e lòt bagay ankò, jan ke m te di nou, m ap pote lòt resèt pou nou, men sof fòk m wè nou ke nou pataje videyo m yo, nou pa pataje yo, but nou manke ankouraje. E jan ke m di nou deja, si nou gen lwil kokoye, nou ap kiyè lwil kokoye sèk lan, nou pote yon lòt resèt pou nou k ap ede nou a menm maladi sa, ok? Anyway, jan ke m di nou an, n ap nitman graje zonyon an, jan ke nou wè m ap graje l lan la. E prete atansyon pou nou gade videyo a, pou nou kapab wè kijan m prepare l, epi pou nou kapab fè l tou. Se fasil. Dakò, mes amours? Waw, timoun, graje yon zonyon pa yon jwèt non. Gade kòman zye m ap fè dlo. Oh! Se pa pou n ta wè kòman zye m ap fè dlo dèyè kamera, franchman. Kankou se yon, waw, m pa ka esplike sa. Tèlman zye m ap fè dlo. Ou menm ki bezwen pou m pote yon resèt pou ou ki pa anvi di m sa nan kòmantè, ou kapab ekri m sou IG oubyen sou TikTok oubyen Facebook. Ok, m ap ekri non an, m ap ekri non an nan ekran pou ou kapab pran l, w ap ekri m sou aplikasyon sa, m ap reponn ou. Dakò, ou ka ekri m an prive. Pa bliye mes amours kite yon like sou videyo sa pou mwen silvouplè, pou m kapab konnen si nou te renmen videyo a, but pou m kapab pote lòt videyo ke mwen anrejistre la pou nou, ok? E so nou kapab wè m fè ti tan avan m pote videyo, se paske ke m wè sa m poste yo manke pataje. Lè ke nou kite yon like sou videyo a pou mwen, nou fè kè m kontan. Lè nou kite yon grenn kòmantè pou mwen, waw, m santi ke nou vrèman ankouraje. Men lè ke nou pa kite okenn like pou mwen, nou pa kite yon kòmantè, but mwen kòmsi, waw, nou pa renmen videyo, but mwen, m ap pote videyo pou nou, sa pa fè m p ap pote pou nou, m ap toujou pote pou nou, men fòk nou ankouraje m, ok? Pa bliye, nan pwovèb granmoun, bat men ankouraje chen, ok? Se la nou mete fen nan videyo a. Pa bliye mwen renmen nou anpil mes amours e m ap toujou travay pou nou. Se sa mwen pwomèt, se sa m ap fè, ok. E sof ke m wè gen anpil moun ki abòne men ke m wè nou pa vrèman gade videyo, nou pa like yo. Pa bliye depi nou pa like videyo a, YouTube p ap pwomote yo. Ok, e bizou.